Wi, tonton, papa m rele Grenn Pandje. Ey, cheri, ti gason sa genlè pa byen nan tèt. Ou konnen moun andeyò cheri, non pwen sèlman. Tande de klas non, papa l rele Grenn. Papa m rele Grenn Pandje epi m gon kouzen m ki rele Ti Pay. E manman w? Manman m? Manman m rele Ti Nawè. Men l gon lòt, men l gon lòt, men l gon, li gon lòt bèl non. Sa nou, nou drive non yo ba l kòmsi sou katye a. Men l gon bèl ti non Jezimèn. Konsa yo rele manman m. Ok. E papa m rele Grenn Pandje. Ban m, re ban m non manman w la ankò. Manman m rele Jezimèn. Sa ye, non, non, lòt ti non, lòt ti non enkwayab la. Non, sa se non Pòtoprens lan pou m ba w. Sa se non vil, Jezimèn, bèl ti non. E sa m konn wè. Li pa egare non cheri. Non. Yo wè non yo bay manman l lan se yon non. Tonton, m pa ba w manti, ou sanble yon nèg k ap travay lontan wi. Paske ou gen anpil bagay wi tonton. Avan pou m fè yo tou. E pa de swe m pa swe non. Ou swe? Oh, mwen m konn swe tou paske mwen m konn travay. M se yon nèg ki konn travay anpil. Non, ou menm ou gen dwa ap sekle. Mwen menm se atik pou m rale wi. E tout sa w di fò w jistifye l wi. Sa k atik la tonton? Hoo! N a gentan pale sa yon lòt fwa. Ebyen, ebyen, w ap fè m pale anpil la? Wi tonton. A ou menm gentan wè sot manje pil pen a zaboka w. M te ba ou tonton, m te ba ou pa t pran sa se pa mwen, si w grangou kounya e pa fòt mwen tonton, m ba ou, m ba ou tonton, e ou pa bezwen. Wi tonton, e sa, e sa li menm? Ou pa t montre m sa non, sa sa. Non, sa esplike. Bon, kwè mwen nèg andeyò toujou gen bagay sa yo ap fè son. Esplike. Mete l la, mete l la. Mete l la pou pa kraze. Esplike. Esplike. Ah, esplike. Cheri, a pa t mele avè l. Ebyen ok tonton. Ebyen kounya cheri nou t fè nèg klere wi. Ebyen ale non, al benyen, al benyen. Kounya ou pral ban m yon ti dlo m benyen. Al nan douch la ou pral de moun konsa. Tonton m kite w fè zaboka pou ou, m pa konn si w bezwen. Ou mèt manje di swa w. Ebyen ok. Bon cheri. Fò w ti chita. Bon ou konnen nan sans ti nonm nan enteresan. Wi. L ap pale. Se pou yo deyò a. Pitit, men fini kote l ye la non sa papa l rele grenn manje. Ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen moun andeyò e konsa wi, yon seri de non. Ou konnen tou yo pa konn li. Li ap fè ak de nesans yo, nenpòt sa ou di a moun nan ekri l ba yo. Ebyen se nan mete l lekòl, ti gason an. M wè l gran, ou kwè l ap vle ret lekòl? Bon, m ap pede rele Dayou, telefòn li ap sone san repons. Alo Dayou, men m pi ba lakay ou a wi, rive jwenn mwen. Epi ok, m ap ret tann. M wè l gran, m pa kwè l ap nèg sa pou l te lekòl non. Ebyen pa prese pou nou cheri, paske nou pa. Tonton, m pral benyen, ou pa gen kèk wòch? Chache yon vye wòch prete m pou m ka foubi pye m. Sa, m pa fè mennen w nan studio, ou mèt al benyen. Non, yon wòch pou m ka foubi dèyè pye m, pou m ka foubi pye m, yon wòch. Y ap mennen w nan studio. Yon wòch ki gen yon wòch ladan. Ou mèt ale, n ap mennen w nan studio, nan studio. Pou yo fè zong gade tout men w pou yo pwòpte yo byen pwòp. Non, m ka koupe yo wi tonton. Ah, bay de klas nou pral fè pou ou mèt ale, ale. Bay de klas? Wè. E nan vil ou ye kounya, e pa deyò ye la non. E bay de klas nou pral fè pou ou wi. Wi. Ou mèt ale. Bay de klas tonton. Wi. Lè w pale de klas la, m te lekòl tou wi tonton. Ou pa ka pale de klas kòmsi m fè 1, m fè 2, m fè 3, m fè 4 klas wi lekòl. Ou fè 4 klas? M konn li wi tonton. A men ok. Ebyen, ou pa gen wòch ou menm, pa gen wòch. M di w mèt ale. Ebyen a kisa m ap foubi pye m tonton? Ebyen nou ta pral enskri lekòl, nou pa bezwen al enskri lekòl, ou fè 4 klas. M fè 4 klas wi, m fè gwo 4 klas tonton. Gen bagay m ka li la, bon mwen pa gen anyen. Ou ekri non w byen? Wi. M ekri, m ekri. Wi tonton e m pral benyen. M bezwen wòch pou m ka foubi dèyè pye m tonton. A ou mèt ale, ou mèt ale. Kay la genlè pa gen anyen vre non jan m te panse a tonton. Menm yon wòch ou pa ka jwenn. Cheri. A ba l nan lari w pran youn. A tonton. Ey, ala bagay lè moun nan sot andeyò cheri. Mezanmi. Wòch. Kè nan pwoblèm. Cheri. Cheri. Pale a zanmi w lan pou timoun nan paske mesye sa m wè la li pap ka ban nou bon sèvis m panse a vre non jan m wè l la li etranj m pa vle la jan m wè l ap manyen ba yo la m pa vle l al kraze afè w. Ebyen cheri n ap jere sa. Ebyen e repons ou m t ap tann depi w di l. Tou mennen l pou mwen. W ap rele l, l ap mennen l pou mwen. Wi, men zanmi sa, m pa fye l, m pa fye l. Poukisa w pa fye l la, bebe? Depi yon moun pa vle ba w bon konsèy, moun sa ap mete w nan tenèb, li p ap mete w nan limyè. Cheri, zanmi m nan pa t ban m move konsèy non. Sof ke li di m ou pa gen dwa ban m pou chodyè, kisa m ap fè si m mèt kite kay la, li pa t ban m move konsèy. Li pa konnen se yon madanm marye w ye, ou pa ka kite kay la konsa? Enben cheri, li wè w pa t gen dwa pou te ban m kout chodyè pou te manje. E sa k fè l te fache? Sa k fè l te fache? Wi. E depi lontan, ou genlè bliye. Depi lè n te renmen. Mwen pa bliye, mwen pa bliye, sof ke li te panse w te ka fè m mal. Li panse w pa t sou yon bagay serye. Kòman m pa sou bagay? Bon, m renmen madanm mwen ak tout kè m. Je vais à tout donner pour vous, mon amour. Sa di la bebe. Ok, ok, se kòm madanm ou rekonsilye avè w, pa gen okenn zanmi k ap kraze fwaye nou, ok? Cheri. Madanm ou renmen w. Jan mwen alò gen renmen madanm. Ou pa konnen se pou mwen Bondye te fè w? E wè jan n alèz lè n ap viv konsa? Wi Ou wè pandan m soti nan lari a la? Men èske w nan spò? Kounye a nou pral fè spò. Kilè baby? Oh, semèn k ap vini. M pral pase peye bagay nou pral fè spò. Gade, fè jere squat la pou mwen. Ey, se pou n al fè spò, sonje ti short yo, fò achte yo wi. N ap jere sa cheri, n ap jere sa. Fò achte ti short yo bebe, pou n te ka al nan spò. Neyou. Bebe. Pour le meilleur ou pour le pire? Hey! Sa k pase la madanm? Sista. Oh oh. Kijan w sonb konsa? M pa janm wè w. Ah ou konnen. M la m ap bouje. Sa k pase menm Kenslo? Anfen sa bon. Ki bò sa pitit? Malè tout bò kote w chita nan lari. E konsa vi a ye pou w la? M gon kò m te mete deyò. Men m konnen yo mete w deyò nan kay, m pa t panse se te bò la ou te wa yon malè tout kote w pase. Nan lari a. Men Kenslo, valè fanm ou genyen? E sèl Lanlann m te rele, e Lanlann ki te ka ban m yon kote m rete. Li gon granmoun lakay li a ki tèlman pès, se sa k fè l pa vle. Kenslo, poukisa w pa al jwenn manman w? M konnen manman w pès, se vre, men ou te ka al depoze malèt ou kay manman w, menm si w pa dòmi. Sa vle di tout kote ou fè yon malèt nan kè w? Ou pa pot kòb la mwen? Paske mwen w pa t voye l mwen. M pa t voye l, m te jis anvi wè w, m pote l pou ou. Nan men jodi a m ap jwenn kay la wi. Kiyès k ap jere bagay kay sa pou ou? Ka fèmen 2000, 3000 goud nan Pòtoprens ankò? E kenbe m ap ba l kenbe l. Li di m l ap fè m jwenn li pou 3000 goud, fò m ba l 3000 goud la kenbe. 3000 goud. 3000 goud kay nan Pòtoprens. Men ou panse moun sa e pou mafya l ye? Ki di pou ba l 3000 goud pou l ba w kay lan? M pa kwè non, l ap ban mwen. L ap ba ou l? Antouka madanm, kenbe sa. 50 dola pou achte yon bagay pou manje, m pa gen gou non. Mèsi. De tout fason, lè mesye a ba w kay lan rele m pou fè m konnen, nenpòt sa m genyen m a pase ba l. Pase m pa renmen bò lari an pou ou non mwen. Ok, m ap rele w. Ebyen sè m m ale m pa rete non. Mèsi sista. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. M konnen nan sitiyasyon w ye a e mwen a Lanland sèlman k ka retire w ladan l. Ebyen ale non, Pa gen pwoblèm, n ap pale tande kòkòt. Dakò sista. Kounya la m pral rele mesye a la, m ka pote kòb la pou li, pou l ka fè m jwenn kay la jodi a. Pou m ka sòti nan lari a. Konnen Dayou pa konn sa l fè m nan la. Dat m ap tann ti gason an la, on bagay m voye l al achte mwen m pote pou granmoun nan, li pa janm vini pou l pot bagay lan ban mwen. Bon kisa m ap fè? M ap oblije ale paske lè a rive sou mwen fò m ale. On timoun epav konsa. Jezi, men pwoblèm mwen. Solèy la cho. Pa wè mwen menm ki ka mache nan solèy sa ankò non. Mwen pran ti poze la. Mesye, m ta rele mesye sa m mande l yon bagay wi. M ta ogmante sa Dayou ban mwen an. Ooh, solèy la cho! Madanm! Madanm! M te di madanm mwen tout kote Pòtoprens sanble. Tout kote Pòtoprens sanble kounye a m pa wè kay la. Bonswa matant. Bonswa. A pa e ou? E mwen. Fomi ap mòde m. Wi. Sa w gen? A pa e nan lari w ye? Ou toujou, a pa m kwaze avè w. Non kote lòt bò ou te chita, ou pa sonje m non? M sonje. M wè w malèt. Ou pral avè m? Se wè m pral avè w. Wi, ban m di w, son bagay m sot achte, on fèy lan, e kòman, e lyann panye. Bagay sa yo, m sot achte pou matant mwen men m pa wè kay la. Kòmsi tout kote nan Pòtoprens sanble. M te di matant mwen sa, m te di m pa wè kay la. M te di matant mwen, m te di matant mwen tout kote nan Pòtoprens sanble. Men kounye a m pa wè. Oh, enben w resi soti nan lari a? Wi. Wi, m te sonje w, ou pa sonje lè m te nan la, m te mande w 5 goud? Wi, e mwen. E ou menm, sa w ap fè nan lari a la kounya? Ah, kounya, kounya w deyò. Wi. W a gen sou lò ban mwen? Wi, wi, si ki kote kounya w ap mande m pou m bay sou mwen? Ou wè m pèdi kounya w ap fout anmède m. Ki kote w panse m prale? Ebyen kote w prale? Nan nimewo 2 m prale wi, nimewo 2 kay la ye wi, silvouplè. Èske riyèl la oubyen nimewo kay la w di? A riyèl nimewo 2 m pa konnen, paske m di matant mwen tout kote sanble m gen dwa pèdi, m di sa wi, m di sa, e pa kwè m non. Anben retounen, retounen, fè la, fè la. Retounen? Fè la. M gen lè mwen mal pèdi plis. La m di w fè. Matant! Wi. Matant! Wi. Genlè li wi. Men ti pa kay la, bagay la pa fèt konsa. Matant! Ee, li pèdi. Kote m soti la, m ap tann moto a la, ban m tou rele Kensou pou m esplike l bagay la. Kote Kensou ye? Se te pandan se Alo? Ey, kòman w ye? Ban m di w, m gon bagay pou m di w wi. Ki kote w ye la? M te vle kontre avè w jodi a, ou pap gen tan? Men ban m di sa m ap di w la, ban m di w li nan telefòn. On zanmi m te genyen, men manzè marye. Tande sa m ap di w la. Men nèg la li toujou gen pwoblèm a manzè, dèske lè l sot travay li pa ka jwenn manje sou tab. Epi manzè t ap esplike m sa, men m te di l m gon zanmi m, li t on kote yo mete l deyò, li nan lari. Tande non, tande sa m ap di w la. M te di w li nan, m te di w ou nan lari. Kounye a li te di m èske m p ap ka mennen w lakay li, kòmsi ou ta vin ede l, tankou lè l pa la ou te ka fè manje pou li, paske li gen yon ti gason avè l deja, ti gason an se twal mouye l ka pase, bale, li bezwen yon moun ki ka ede l fè manje, tankou fè lesiv. Oh, kote w jwenn kòb sa w pral nan premye kay la? Epi si w pap di w bagay, pa al bay moun manje, w ap jwenn kay nan Pòtoprens a ti kòb sa t nan mwen nan. Pitit banm di w Ebyen ok kòm ou gentan di m ou gen kòb pou w fèmen kay ou ebyen ok m ap chache yon lòt moun pou li men apre sa pa fè m pèdi tan m m fin pale a moun nan kounye a ou di m ou gen kòb pou w fèmen kay ou apre sa pa fè m pèdi tan m pou w al vin nan rele m pou di m sesi pou di m sela ebyen ok ok. M ap di moun nan sa l al chache yon lòt moun, ok? Dakò. Babay. Matant! Matant! Ah, wè! Se manke pèdi. Ah! Men kay lan. Men gwo kay lan. Hey! Bon, kot m jwenn ti kote sa pou Kenzo la? Ti kòb ki nan men l la, li ka kenbe l pou l fè ti ekonomi li, pou l regle sa li bezwen, men kounya l pral anfème kay. Bon, y ap fè Kenzo menm bagay la ankò wi, paske lè mwa kay sa rive, li bout pou l peye l, alò kote l ap jwenn kòb pou l peye l? Bon, m al fè wout mwen. Kote l ap jwenn yon moto la? M te di depi m rive, m manke pèdi. M te di depi m rive devan gwo kay sa, men kay mwen pi ba. Mesye, hoo, m bouke pou m fon poze. Kyèt, m manke pèdi wi. M ka kounya m pral fè yon diri blan. M pral fè yon diri blan avè fèy panzou sa yo la. Ou wè. M manke pèdi, men m rele matant mwen tou. Hoo, kyèt, m kòmanse fre, m te di ti wòch sa. Anben m di ti wòch, m pral voye. Ou wè tonton m ban m pantalon. Bay fre nèt, bay jènjan nan Pòtoprens ak bèl mayo. Bay fre nèt. Mesye, tonton m flannè. Se yon bèl madanm, yon bèl ti madanm nan kay lan wi. Yèswa m fè yon rèv, m fè yon rèv, m ap bon sou, genlè m ap koze a madanm tonton m kanmenm wi. Kyèt, m pa ka ap dòmi la, ap plede bo fanm nan sou mwen non. M ap vini. M ale. Hey, tonton! Hey! Epa dat oh! Oh matant! Ey, m pa konprann ou. Ebyen poukisa pran isi sa? Epa dat m voye w al achte yon bagay pote pou mwen pote bay granmoun nan ki malad k ap tann mwen ou pa janm vini? Matant se pèdi m pèdi wi matant. M te di w sa, m te di w tout kote Pòtoprens sanble. Pèdi w pèdi. Kounya menm pèdi, m pa wè kote, si se pa yon ti dam, yon ti dam m jwenn ki di m nimewo 2 an se la l ye. Kounya lè m fè kwen an m wè gwo kay blanch, gwo kay blanch ki pi wo an. Epi m tou kouri desann, e lè sa m vin wè ki kote m ye matant. Bon, ki kote nou jwenn a ti egare sa l pran pote ban mwen nan kay la mezanmi? Matant, m Bon, dat ou la, m fè tout pakou yo avè w ou di w pèdi. Matant ou pa t ban mwen yo pou m etidye, se sa, se sa m pa ka sonje. Nan epav ou te rete, non se sa m pral achte pote nan epav ou te rete. Se sa fè m pa ka sonje. Se nan epav ou te rete ki fè, ki nan epav ou. Ou pa fè diri blanch. Bon! Wi, matant. Men, bon, kisa w pote ban mwen? Men, kisa w pote ban mwen la a? Bon, bagay sa m poko janm ka sezi l. Bon, vin jwenn mwen non, non! Kisa w pote ban mwen la? Sa sa ye? Ki fèy sa ye? Matant, m pa sonje fèy la non. Sa se fèy panzou wi, matant. An, se fèy panzou l ye, nèg andeyò ye? Fèy panzou sa ye? Sa pa bon, sa pa bon. Gade, m ap fè dous al mennen w kote l te pran w lan. M ap fè dous mennen w ale. Gade sa m ba timoun nan achte pote ban mwen, gade ki fèy li pote ban mwen. E tandike l ale l pa janm tounen. Mwen, m ap tann Dous vin la pou m mande Dous kote l te jwenn ti egare sa pou l mennen l ale. Zanmi humm. Zanmi dous, eskize wi wè m fè maledve sou ou. Tèlman timoun nan enbesil konsa, ti gason dous al dèyè mete nan kay la mwen. Timoun nan tèlman so, m voye l al achte yon fèy pou mwen pou m al bwonte pou granmoun nan. Gade, ou wè sa l pote ban mwen. Tèlman timoun nan so. Epi m ap eskize w tande frè m. Dous ap vini, ou mèt chita la tann Dous. Dous ap vini, mwen menm m pral sòti. Kote Nònò? Nònò! Vin pran, vin pran, vin pran fèy ou yo al jete. Vin pran yo al jete. M ap, ou konn sa m sèl sa m ap di w, gade, se mwen menm ki granmoun isi a, tande, e mwen k madanm dous isi a. Mwen menm m ap konnen, m ap konnen kisa w ye isi a. On bagay m voye al achte ban mwen, gad sa w pran w al achte w pote ban mwen. Mwen menm m poko janm wè yon timoun so konsa. Gade m pa konnen se granmoun ou twò granmoun nan kay lan, se vre m pa ka voye w, enben kounya m konn sa m ap fè pou ou tande. M konn sa m ap fè pou ou. M ap konnen isi a. E mwen menm ki madan dous isi a. M ap konnen si se fanm dous ou ye. M ap konnen se ou ki madan dous isi a pou m konnen. Lè fini tou, Dous ap jwenn avè m tou, m pa konn kote Dous jwenn timoun so sa li pote ban mwen nan kay la. Sa tonton la fè m, sa tonton la ye, tonton la wale. Bon menm Dous pè m, pran tonton pou mwen. E mwen chèf Dous isi an wi. Kote w te met diri an? Kote m te met diri, ki diri sa? Manje fèy ki nan men w yo, manje yo. Manje yo. Lè tonton vini la ba w bagay pou manje, mwen menm m ale. M al kot granmoun nan, mwen lè m vini m al regle afè kouche sa. M ap di tonton m sa pou ou. Lè di tonton an m fè pou ou. Gade, tann mwen m ap vini. Jodi a gen byen jou.